Jipolo set up. Fò fè yon set up pou pale, pale de son mo, bagay. Ok, Mathieu, mèsi. Di misye di bagay Mathieu sa m deranje m. Nèg a telefòn nan, estati a. Aksyon! Bon, fò m fè yon entwodiksyon kanmenm. Bougòy, sa w panse de ka w nan bro? Yo, yo, bon, e, dabò n ap salye chak moun. Jan nou konnen deja, se Reji Polo. Pou moun ki pa konn bon non an, jan nou toujou ap poze kesyon an, nou se nèg ki jwe sou de pèsonaj nan Kawonabo, nou jwe sou Reji, nou jwe sou Polo, men m ap di nou sa jodi a, non pa m se Casimir Junior. Se tout yon fyète li ye pou mwen pou m te fè aparisyon m nan pwojè sa ki se Kawonabo. Kòman w te konprann sa? Kòmsi se Kawonabo te di w ap jwe de wòl, ou jwe Polo, ou jwe Reji. Yo, se yon bagay m pa t janm panse, se yon bagay m pa t janm konprann paske, pou m byen di nou, mwen ansanm avèk Kawonabo, nou prale, nou gen anviwon 1 an depi n ap demere ansanm, depi n ap viv menm kote, men m pa t janm wè aparisyon m nan pwojè sa. Paske lè l t ap ekri pwojè a, pafwa l ap ekri mwen, m ap dòmi, e yon bon jou m leve sou telefòn mwen, m resevwa casting, m pral jwe kòm Polo. Epi aprè sa, Polo mouri, aprè sa m tande, but, yo, m pral jwe kòm Reji. Donk, lè m vin retounen ankò pou m rejwenn casting kòm Reji, m di kèt.